Yon semèn de sla, m ta di w ke kidnapè ann Ayiti rantre avèk gwo zam nan legliz pandan sèvis ap fèt, yo pran pastè, yo pran fidèl, y al ak yo, m si e sèten ke w t ap di m, Ricky Haiti, sa pa ka fèt. Antouka, n ap envite w gade videyo sa, apre sa, n ap pote bon jan analiz pou ou depi yon pwendvi isit lan an Repiblik Dominikèn. Ann ale! Men yon bagay ki fèt live la, Ayiti la papa, anndan legliz advantis yo antre la, yo vin, men bandi antre la, men bandi antre la, l ap kidnape, men pastè a kwaze bwa l. Men ti dam nan, yo pran ti dam nan tou. Men la, li fèt live la, men l ap pase live la. Men la, l ap pase la, men bandi an, men bandi an, men bandi an avèk zam nan nan men l. Men zam ni nan men l, men bandi an gen zam ni nan men l la, li fèt live la nan legliz la, legliz advantis la, men l fèk rive la kounya la. Men yo kidnape moun yo kounya la, mezanmi. Pastè Estime, men misye pouse pastè a, men ti vakabon, men l pouse pastè a. Men bagay yo, men bagay yo, men bagay yo ap fèt live la, live la an Ayiti. An Ayiti l fèt la, nan ki zòn, nan ki zòn li, nan ki zòn? Nan Dikini. Zòn bagay nèt. Ok. Bonswa, bonswa, n espere ke w anfòm, ke tout bagay ok pou ou. Se Ricky Haiti ki antre lakay ou, platfòm pa w la, chanèl pa w la. Kèlkeswa kote ke w twouve w, kèlkeswa rakwen ke aktyalite ap pase, n ap pote l lakay ou pou ou san w pa bezwen deplase, paske se travay sa ke w ba nou. E n ap di w mèsi anpil paske w deja abòne avèk chanèl la, e se premye fwa w vizite chanèl sa, sèl fason ke w ap kapab toujou rete konekte avèk nou e fè pati de gran fanmi sa, se lè w deside klike sou ti bouton wouj sa ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w ka resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè n pibliye yon videyo. San pèdi tan, n ap pote analiz pou ou de gwo, gwo, gwo sitiyasyon sa ki pase ann Ayiti sa gen sèlman 2 jou, gwo kidnaping sa. Pran ti chèz ba w, enstale w, n ap vini kounya. Ann ale. Poze tèt nou kesyon, ki kote ke peyi sa prale? M si e sèten ke youn nan kesyon ke nou menm k ap gad videyo sa nou toujou poze tèt nou kesyon chak jou, se ou kwè Ayiti ap jwenn yon souf? Oubyen jis kilè Ayiti ap delivre? Pafwa nou poze tèt nou kesyon, se poukisa se nou? Chak jou k ap pase, se toutotan ke Ayiti ap anpire. Chak jou k ap pase, se toutotan ke sitiyasyon nou ap vin pli grav. M si e sèten ke vizavi de ensekirite ke Ayiti ap fè fas, sa pa t ap etone w si yo di w ke yon moun ap sot labank yo kidnape l, yon moun ap sot travay yo kidnape l, yon moun pral nan yon fèt yo kidnape l, men antre anndan yon legliz, mwen panse ke sa a se dènye kout dlo a. Mwen panse ke sa a se yon sitiyasyon ki preokipe tout moun e se yon sitiyasyon ki etone tout moun. Se sèten ke sa gon tan de sla depi menm kidnapè pa t ap janm panse a antre nan yon legliz pou fè kidnaping. Youn nan bagay ki dwòl nan sitiyasyon sa se ke kidnaping nan fèt pou 1 an demen maten de trè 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 bonè, nou sou premyè paj pifò jounal isit la an Repiblik Dominikèn. Kidonk, entènasyonal la yo gen zye sou nou, men espesyalman Sendomeng ki tou prè, tou prè, ki kole ansanm avèk nou, yo toujou la pou veye je sou kisa k ap pase lakay nou, espesyalman nan pwen negatif pou kapab poste. Jan de sitiyasyon sa yo k ap pase lakay nou an, n ap poze tèt nou kesyon kòman ke Dominiken, kòman ke nasyon sa bò isit lan pral gen respè pou nou, lè yo konnen ke lakay nou pa pi bon ke sa. Lè yo konnen ke n pa gen a ki kriye, a ki ale, nou pa gen yon otorite, nou pa gen gouvèneman k ap panse ak pèp, nou pa gen yon otorite, yon gouvèneman k ap panse avèk sekirite. Nou bouke, n pa kapab ankò. Nou bouke avèk fason ke gouvèneman ap trete pèp, fason ke pèp konsevwa gouvèneman, nou bouke avèk manifestasyon, enstabilite, ensekirite. Nou fatige, n debousole, tèt nou chaje. Nou bouke. Nou bouke avèk fason ke Ayisyen ap trete pwòp Ayisyen parèy yo. Se tankou ke n lakay nou, mari ap goumen avèk madanm, madanm ap goumen avèk mari, pitit ap goumen avèk papa. Jouskilè? Jouskilè ke Ayiti ap jwenn yon souf? Jouskilè ke w ap jwenn yon souf? Jouskilè ke mwen ap jwenn yon souf? Jouskilè? Ki kote ke peyi a ap rive? Ki kote ke nou ap rive avèk peyi a? Nou pa kapab ankò. Li lè li tan pou nou di sètase. Li lè li tan pou ke nou konpòte nou lòt fason. Li lè li tan pou ke nou wè peyi. avan tout lòt bagay. Jodi a videyo sa ke n vin fè a, se pa yon videyo pou ke nou akize X, Y, Z pou ke nou di l se li menm ki responsab sitiyasyon ensekirite ke Ayiti ap fè fas la. Non, okontrè, videyo jodi a, se yon videyo pou ke nou fè apèl a konsyans nou menm chak grenn Ayisyen k ap gad videyo sa. Sòti sou mwen, pase pran w, pase pran l. Chanjman sa ke nou gen lontan ap tann nan, chanjman sa ke nou swete a, ke nou espere a, li p ap posib si ke nou pa dakò mete tèt nou ansanm. Chanjman sa p ap vin jwenn nou, se nou menm ki pou mache sou chanjman an. Men, l ap posib se lè ke nou dakò mete tèt nou ansanm, nou viv nan linyon, respè, lanmou youn pou lòt. Paske jan deviz nou di l lan, linyon, se li menm ki fè fòs la. Kidonk, nou bouke, nou pa kapab ankò. M si e sèten ke sòti sou mwen, pase pran w, pase pran l, nou ta renmen viv nan peyi nou pezibleman. Nou ta renmen evakye avèk aktivite nou kote gen travay, gen kouran, gen entènèt, gen transpò, gen lekòl, gen inivèsite pou n viv. Nou bouke pran desepsyon nan peyi vwazen. Men l p ap posib si poko gen estabilite nan peyi nou. Si poko gon stabilite kote ke n kapab gon konfyans pou n viv nan peyi nou, sa p ap janm posib. Jodi a videyo sa se yon videyo apèl a konsyans, se yon videyo pou ke nou envite w pou ke w viv nan pafèt kominyon avèk frè, vwazen, vwazin ki bò lakay ou a. Paske se depi konsa ke n ap kapab grandi avèk lanmou sa, n ap kapab grandi avèk linyon sa. Twòp kidnapin, twòp ensekirite, twòp manifestasyon, twòp turbilans fèt nan peyi nou, nou vle yon pè. Videyo sa se pou sa ke nou fè l. Solisyon pa m avèk sitiyasyon sa ke Ayiti ap fè fas la, se pou ke nou viv nan lanmou, nan respè, nan linyon, chanje sistèm demagojik sa, pou ke nou kapab wè pèp avan tou, pou nou kapab viv youn ansanm avèk lòt. Kite nan kòmantè a kisa w panse ke nou kapab fè pou sitiyasyon peyi sa, sitiyasyon Ayiti ap fè fas la pou ke l kapab chanje. Se ap toujou yon plezi pou nou li l, pou nou brase lide ansanm avè w nan kòmantè a. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, be real, pa sèlve l. Ansanm, an nou di non ak kidnapping, an nou di non ak ensekirite. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Ale, pran anpil prekosyon, Bondye beni w. Bye bye. Men yon bagay ki fèt live la, Ayiti la papa, anndan legliz advantis yo antre la, yo vin men bandi antre la. Men bandi antre la, l ap kidnape, men pastè a kwaze bwa l. Men ti dam nan, yo pran ti dam nan tou. Men la, li fèt live la, men l ap pase live la. Men la, l ap pase la, men bandi an, men bandi an, men bandi an avèk zam nan nan men l. Men zam ni nan men, men bandi an gen zam ni nan men la, li fèt live la nan legliz la, legliz advantis la, men li fèk rive la kounya la. Men yo kidnape moun yo kounya la, mezanmi. Pastè Estime. Men, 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 men misye pouse pastè a, men ti vakabon, men l pouse pastè a. Men bagay yo, men bagay yo, men bagay yo ap fèt live la, live la an Ayiti. An Ayiti l fèt la, nan ki zòn, nan ki zòn li, nan ki zòn? Nan Dikini. Zòn bagay nèt. Ok.